pase mwen kè w kontan menm, sa k pase? Chè, m gen chans menm. Wè de moun m t ap pale w la la, li k fèk sot rele m. Sa w di m la? Li di wè jodi an la travay ou kòmanse la. Wè jan m te di w lan, w ap annik fè sa, m swiv ou, m ap ba l randevou yon kote ki pa gen moun pou n ka fè sa pi byen. Ou konnen zòn nan toujou gen polis k ap fè tchek. N ap al fè sa nan yon zòn nou konnen ki pa gen moun. Depi w fin pran l, rapid vit m dèyè w la. Ou pa bezwen pè frè m. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann non, epi mwen menm m ap jere w aprè. Ah wi, ok, pa gen pwoblèm, baz. Ou mèt tou rete, n ap tann li la, l ap vini la talè. Enben dakò, m ap tann li. Enben ok. Yeah, yeah. Yo, men dat sa menm mete m kanpe la men, kote moun nan menm? Sa m konnen, e pa la m ye ansanm avè w? Epi yo bò, se rele l, se l pa gen tan m pèdi men, se rele l menm. Enben, di m sa pito. Yeah. Alo? Alo? Ronald? Wi, mwen konnen m fè w pran tan anpil vre wi, men mwen prèske rive wi. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Bye. Sa l di w menn, sa l di w? Misye gen cho konsa, l ap vini menn li prèske rive. Ah men ok menn. Pè ou pè menn? M pa pè menn, m pa pè bòs. Yo, pa bliye sa m pale ansanm avè w. Moun nan annik vini, ou fè sa w fè a epi w vire do w ale. Ganyan, ganyan monchè. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap jere w, m ap jere w. M pa konn pou sa w nève konsa. Ou pa bezwen pè non men. Lè w wè gen polis la. Lè w wè gen moun la. Dat sa men 3 èdtan m rete gen la men. Monchè, poze w monchè. L ap vini, moun nan di m li prèske rive. Enben ok, enben ok, m ap tann li. Yo. Enben ok, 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 ok. Mete w alèz. Pa gen vòlè bò isi. Dakò. E sa fè m met dousman la tou. M panse la pa gen vòlè. Pa gen pwoblèm. Bon, e m kwè ke si mwen ansanm avè w se lèt a sitwon, pa vre? Wi, m konn sa, wi. M kwè ke si ou rele m, ou ban m randevou jodi a, m espere ke se yon bagay ki serye w ap vin pale ansanm avè m. Bon, se poutèt sa menm m pran randevou avè w nou pou m te ka pale avè w. Paske m ap reflechi m wè m pa gen rezon, paske san m pa konnen w m tonbe ap di yon pakèt bagay, imajine m pale mal avè w, imajine avèk yon pakèt bagay. Vrèman vre, m apwoche de moman m vle pa tann konsèy ou, m vle koute konsèy ou, epi pou nou byen Bon, e. Woy! Ronald, men yo pran bous mwen! M ap vini, m ap vini, tann mwen la. Non, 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 tann, tann, papa. Non. Monchè, pa kouri non. Yo, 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 li pa swiv nou menn, li pa swiv nou. Non monchè, li pa swiv nou. Ti egare a tounen nou anba. Ou si ke li pa swiv nou? Ah monchè, m di w, m di w non menn. Fè bagay la, fè bagay la, antouka fè l pou m ka wè papa. Kot telefòn nan, ban m pran l, ban m pran l. Ba nou aplikasyon w konn telechaje ou mete l. Sa di m ap gen kontwòl tout bagay nèt. WhatsApp, Facebook, Instagram, tout bagay nèt. E m pa kwè manzè gentan wè vizaj ou non. Non, non, pa kwè. Sa fè filme men. Sa di la tout bagay nòmal. Wi, tout bagay gentan nòmal, se aplikasyon m telechaje. Enben se kèk yon bagay fasil epi m te vin bon pou m fè grimas sa. Monchè, m pral di manzè m savon nwa a souflèt. Yo, kòm jan ou menm, kilè, kilè, m ka vini a madanm mwen demen, man. Love, tcheke m demen si Dye vle, lè w vle a vini. Pa bliye m di w. Pa di si se lakay mwen menm. Non, non, monchè, m ap di ka ou kouzen men. Alò, ok, m ale, m ale, m arete. Oh, non, pa kite non. Yeah. Mezanmi, sa m pral fè? Telefòn mwen nan valiz lan, kat mwen ladan l, Bondye, sa m pral fè? Sa m pral fè isi a, mezanmi? Sa m pral fè? Jezi! Oh, sa m pral fè? Sidra! Oh! Ronald! Mèsi Jezi! Ou jwenn li? Li pa manke anyen? Li pa manke anyen. Tout bagay ladan l? Tout bagay ladan l. Oh, Bondye. Ou wè kòman men m anfle? Li pa fè w anyen? Ah, m rache bò djòl misye a souflèt. Pa se kouri m kouri la non. Ah, Ronald, mèsi anpil wi. Si w pa t la, m pa konn sa m t ap fè non. Pa enkyete w, pa enkyete w. Men m tèlman fè mal, m rache bò figi misye a souflèt sèlman wi. Mèsi anpil. Si w pa t la, m pa konn sa m t ap fè. Ah. Ça va? Wi. Te kontan ti mache sa m fè avè w la? Wi, mèsi anpil. Ya, m kontan sa tou, m kontan sa. Sa va, ti frè mwen? Wi, nòmalman. E, m te tou bezwen tou, m te kapab fè yon ti pale avè w. Se sa fè m te tou ann soti. Mwen se pa yon ti tan. Oh. Pou semèn sa a, m panse tout tan ap bon nèt. Vin gen yon lòt bagay ki fèt. Ou konprann? E, ki fè m di m te bezwen pou nou fè yon ti pale an? Ou konnen pou jan m fonksyone nan kay la avè w, e nòmalman m vin santi ke m pa sipoze aji avè w konsa nan kay la. Sa fè m te vin aji konsa avè w tou, se koz de Ronald e ou konnen Ronald avèk bagay Sandra sa yo ki te vin mele melanje. Wi, mwen konnen wi freo, mwen konnen men semèn pase mwen pa t retwouve w menm ditou jan w t ap reyaji a e jan w te pale avèk Sandra mwen vrèman pa t renmen sa. Ou rale m, ou manke fè m tonbe, m pa konn. E ya soti a e pa manti vre paske mwen se m te aji pa emosyon. M te aji pa emosyon pa rapò jan l fonksyone, Sandra t ap pale avèk Ronald, ou konprann? M te vin aji pa emosyon. Men nòmalman, sa fè m wè m envite w soti a. E mwen vle mande w eskiz pou jan m konn aji avè w nan kay la, paske se ti sè m ou ye. Ou konprann? M pa t ap vle mal pou ou, Vava. Ou konprann? Ou wè jan m bon ti non? Vava. Ou konprann? M pa t ap janm vle pou m ta wè okenn jenn gason ke ap vin betize avè w. Nòmalman ke lò m ap jennen w di a, se pou byen w li ye tou. Ou konprann? Ou gen lespri. Ou nan inivèsite, nòmalman ou gen laj pou konprann tout bagay. M pa t ap janm vle mal pou ou. Ou konprann? Nòmal, lè m ap redi a vle di tout sa w ta bezwen, fò ou kapab jwenn li imedya. Mwen konnen freo, mwen konnen sakrifis se pou mwen ap fè yo, men pafwa ou kenbe m di nan kay la, mwen konn anvi pale avè w, mwen konn anvi bay blag avè w, ou toujou gon karaktè di, men zanmi konn envite m sòti, m pa ka di w sa freo, men fòk ou cool avè m, e grandi m ap grandi m pa timoun piti, fò w ban m ti tan m tou pou m jwi jenès mwen, se pa lè m gen 30, 40 an tou mwen pral, li pa bon, fò w fè yon ti cool avè m tou freo. Egzakteman Vanessa, ou gen rezon w, ou gen rezon w. Men nòmalman ke ou gen pou pran yon ti libète. M ap ba ou ti libète a, ou konprann? Epi tou, Ronald te esplike m, bon, se yon gran frè m di w li ye pou mwen. Li te pale m de sa vre. Lè m remake, m wè m te jennen w twò di. Mwen te ka prezante eskiz mwen devan w paske konnen m te mal pale avè w. Epi tou pou bliye tout sa m te di w, tout sa m te fè w paske akoz de sa Steven fache avè m. Pa enkyete w, pa enkyete w. Mwen menm m pa t gen pwoblèm ansanm avè w. M ka konprann enkyetid ou, men mwen menm m pa t gen pwoblèm ansanm avè w. Malgre sa, ou aksepte padon m. Cheri, m aksepte tout bagay. Tout bagay, m aksepte tout bagay. Pou ede w, paske m konnen w jan twomatize pou sa k sot pase a, m ap mennen w lakay ou, oubyen m pa konnen. Se m p ap kite w mache pou kont ou, ou konprann? Ok, mèsi. Antouka, yon bon moun ou ye, m pa t janm konn sa, menm si m te konn aji mal avè w. Eskize m non. Ah, pa enkyete w, pa enkyete w. Dakò. Paske lè w jennen yon demwazèl di konsa, nòmalman, sa pou l pa ta fè, li vin oblije li fè l. Wi, freo. Epi m tande tout sa l di, egzakteman. Fò kite m fè pwòp erè pou m konn sa k bon, sa k pa bon. Si w kenbe m di, ou pa vle m sòti, ban m yon telefòn, se sèl ou pou m pale, ou pa ban m pou m itilize WhatsApp, ou pa ban m pou m itilize Facebook. Men li pa bon, sèl ou menm gen pou m rele, m pa ka mennen yon moun nan kay la, m pa ka mennen, li pa bon. Ya, m konnen, men lè w wè m di w ke ou pa ka itilize Facebook ou WhatsApp la, nòmalman sa, ou konnen telefòn tou degrenngole jèn yo, ou konprann? Men m pa vle w tonbe nan tchouboum sa. Nòmalman ke m ap ba w yon ti libète, men se pa libètinaj m ap ba ou. Sa vle di, ou konprann sa m di w la? Ou gran timoun, ou eseye konprann. Mwen kontan wi freo, mwen kontan pou ti pale sa. Jodi a se yon gran jou, m kontan anpil paske lè m nan kay la m toujou fache avè w, sa pa t posib. Se telefòn ou genlè ap sone. Oh wow, Ronald wi. Yeah. Yo, Steven! Sa k ap fèt? Wi, m konnen jodi a ou pa al travay men. Yes. Kote w ye la menm? E, m la wi menn, m avèk Vanessa, m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Fin pale avèk. Misye pa lwen la, misye pa lwen la non. Ah, ebyen ok, nou tou al kote l non. L ap vini? Yeah, l ap vini wi. Ah, ok. Ya, se tout sa. Paske gen lontan m pa wè Ronald. Ya, m santi m kontan tou. Jodi a se yon gran jou pou mwen avè w. Ou la, nou poze. Ou t ap vin la menn, ou pa di m ou t ap vin a moun. Ah, monchè. Pa enkyete w. Monchè, mwen m a Sandra se granmoun nou ye. Èske w konprann sa m di w la? Donk, granmoun pa konn fache. Nou sot pale la, tout bagay regle, tout bagay kòrèk. Tout bagay regle? Tout bagay kòrèk, cheri. Tout bagay kòrèk. Pa enkyete w, monchè, tout bagay kòrèk. Ya, mwen kontan sa wi menn, Sandra. La fanmi an reyini la. Fanmi an reyini. Jodi a se yon gran jou menn, m santi m kontan anpil. Fanmi an reyini menn, bon, pa gen okenn diskisyon. Waw, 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 sista. Oh my God. Kontan Vanessa? Waw. Anpil respè wi menn. Ebyen sa n ap fè? N ap vire pi devan. Ya. Mache, mache.